Mwen salye chak zanmi Zoe Ministry, chak abone, e m ap pwofite m di moun ki poko abone, al abone avèk chanèl nou an ki se Zoe Ministry. E m pwofite moman sa tou pou m salye nou dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Jodi a, mwen te vle fè yon lòt bagay e nan Zoe Ministry. Nòmalman gen anpil moun ki inyore mentnan egzistans yon mond ki se simetyè, lè yon moun ap pase, li inyore l. E poutan gen yon pakèt reyalite k ap degaje anndan yon simetyè. Labib di, Mon peuple périra faute de connaissance. Plis ou gen konesans, se plis w ap konn kisa pou fè. E sa k fè jodi a, nou se de moun ke Bondye itilize n tèribleman nan ministè nou, ki se ministè Egliz Evanjelik Rhema Tabernacle de Gloire. Donk nou konn sa n ap di yo e nou konn sa k ap fèt nan mond envizib yo. E sa k fè jodi a, nou vini pou n enfòme zanmi Zoe Ministry yo, pou n di yo ke kisa k genyen nan simetyè a. Jodi a nou kòmanse e pou n enfòme zanmi nou yo, donk ki reyalite k ap degaje anndan yon simetyè. Pa egzanp, lè w wè premye 2 novanm, moun yo pran direksyon pou y al nan simetyè, pou y al fè sa yo gen pou yo fè. Donk, se pa pou san rezon yo fè l. Yo gen rezon fondamantal yo. Donk, chak moun ou wè k antre nan simetyè a, gon bagay ke l fè. Menm jan jodi a, mwen menm mwen antre, men nan pou m vin enfòme w, m ba w yon vi de simetyè la. Men gen moun, e sa k fè talè a, nou montre w kòman ke gen de twa mesye k vini, yo pran yon sèkèy, yo fè yon degre devan bawon an, epi yo mete dife. Yo site non moun, sa vle di yo pran yon poupe, yo met anndan, yo met anndan sèkèy la, donk mentnan ki senbolize yon moun y ap fè yon ekspedisyon dèyè l, sa vle di moun sa, degre sa yo fè dèyè moun nan, se konsa l ap rete, l ap wè lavi n ap, lavi n ap depafini, lavi l ap pase mal, jiskaske li vin jwenn bawon isit la. Donk se sa k pase a la. Kisa l ye? Bawon an se kisa l ye? Gen plizyè bawon nan simetyè la, men jodi a, n ap wè bawon samdi a. Bawon samdi an, se premye moun ki mouri nan simetyè a. Se li menm ki se bawon. Bawon, li se chèf siprèm dè mò, e li menm ki chèf siprèm simetyè a, e se li menm egalman ki se ba, alò, ki se patwon dè gede. Jodi a, mè frè e sè, Donk, nan simetyè a, se pou bagay ki senp. Reyalite k ap degaje, oubyen k ap pase nan simetyè la, mè frè e sè, li pa senp. E sa k fè jodi a, nou vini pou nou enfòme w ki sa k gen nan simetyè la. Nòmalman, lòske yon moun mouri, lòske yon moun mouri, mentnan, gen de, alò, fò m pwofite pou m di tou, gen de tip, alò, gen de tip de moun e gen de tip de patwon. Lè yon moun mouri, swa l ale dans le sein d'Abraham oubyen l ale nan séjour des morts. Tande byen wi, lè yon moun mouri, swa l ale dans le sein d'Abraham oubyen l ale dans le séjour des morts. Dans le séjour des morts, lè yon moun antre nan simetyè a, nòmalman depi moun nan pa t konvèti, non l nan men bawon. Sa vle di depi moun nan pa t konvèti, non l nan men bawon. Mentnan, avan moun nan rantre nan simetyè a, ba alò, mèt kafou pran non moun nan, li pote l bay bawon samdi, bawon samdi li menm li pran l, li pote l bay Agwe, Agwe bay Agwe li l, epi Agwe li bay Agwe tawoyo l, mentnan moun sa a, li pral tann jijman dènye. E ki pa diferan pou yon moun ki aksepte Jezi kòm Sovè pèsonèl li, lè moun sa a mouri, Sen Abraram, alò, resevwa moun sa a pou l tann lanlèvman de legliz, ki se de fenomèn, de reyalite diferan. E jodi a, m vin di ke lè yon moun mouri, nou konn tande sa fò souvan, lè yon moun mouri, epi yo vin pran zonbi l. Moun sa gen pou l pase pa mèt kafou, mèt kafou ba l pasaj pou l ka vin kote bawon, e lè l vin kot bawon pou l mande moun sa. Si bawon pa gen non moun sa nan men l, paske tout moun Jezi rachte yo, non yo nan men l li menm. Non pa moun sa yo, yo ekri nan liv de vi a. Bawon pa gen moun, pa gen non moun ki ke Jezi rachte, paske tout moun ki rachte yo, non yo nan gran liv de vi a. Men nan tout moun ki pa rachte, enben non moun sa yo, yo nan men bawon samdi. Depi malfektè a rantre nan simetyè a, oke, li rantre nan simetyè a, li mande bawon pou tèl moun. E bawon ba l pasaj pou l al devan kav la oubyen devan m pa konnen pou l entèpele, e moun sa a, l ap vin jwenn li. M te vle di ke nou menm ki se kretyen, lòske nou vin antere nan simetyè la, nou pa sou kont bawon. Paske mond sa a, se yon mond envizib. Anndan yon simetyè gen de mond. Gen le monde de Dieu et le monde du diable. Sa vle di anndan simetyè a gen moun ke anj Bondye ap siveye yo e gen moun tou se alò e bawon mete bawon simetyè pou siveye moun sa yo. Pa bliye m te di ke bawon samdi se le chef suprême men l etabli bawon simetyè mentnan pou veye lè mò. Lòske w wè yon moun li vin devan bawon sa, bawon samdi sa. Kisa l vin fè? Li vin pote plent, swa vin fè yon ekspedisyon. Nòmalman, n te wè kòman ke yon moun y ap fè yon dekrè la, devan bawon sa la. Mentnan, se menm bagay la. Ou konn wè, premye novanm, moun nan vin avèk yon bouji, swa l pran rad moun nan, li mare l, li mare l, li mare l, epi li vlope l oubyen li mete l devan bawon. Sa vle di ke li remèt moun sa devan bawon. Bawon li menm, kisa l fè? Mentnan, li pral revoke, oke, oubyen l pral voye dèyè moun nan ba yon kriminèl. Sa vle di kote l jwenn moun nan, swa nan machin, swa a pye, m pa konn kote l ap jwenn li an, oubyen pandan moun nan dòmi, epi l resevwa yon kout kouto, oubyen l resevwa yon kout ponya, epi lè w tande moun yo di moun sa mouri sibitman. Oubyen tou moun nan fè yon aksidan, ou tande kou moun nan kase. Se pa san rezon. Revokasyon sa a, e nan simetyè l sòti. Lè w wè yon moun, pa egzanp, li mouri nan aksidan, oubyen swa moun nan li leve, yo pike l, anfèt li pa leve, yo pike moun sa, li pa leve, li tou mouri tèt nwè, ebyen ekspedisyon sa, li pa sòti lòt kote ke nan simetyè, paske bawon samdi, se sa l responsab menm, lèmò. Donk jodi a, m te vle fè yon ti pale avèk nou. Jodi a m vin di nou ke bawon samdi, malgre l nan simetyè la, mwen menm si m mouri kòm kretyen, li pa gen non m nan men l. Lè yo vin mande l non m, l ap di m pa konn moun sa a. Menm si moun nan rantre nan simetyè a wi, men l ap di m pa konn moun sa a, rezon an, paske m antre dans le monde de Dieu. Mentnan m di anndan yon simetyè gen de mond, jan w wè l ye la a, m ta renmen frè John fè yon ti vire pou moun yo wè, fè yon ti vire, menm si m ka antere la a, oke, avèk yon moun, menm si moun nan pa konvèti, mwen m konvèti, menm si n nan menm kav, gen de mond. Bondye ap siveye m yon kote, epi bawon li menm, li yon lòt kote. Sa vle di, m vle atire atansyon nou, yon simetyè li pa senp. E m ap vini pwochèn fwa, nan pwochèn videyo ke n ap lage, m ap vini pou m di nou kòman, lè yo fè ekspedisyon dèyè n, e nan simetyè l sòti, kòman pou n revoke l. Rezon an, a remake w ap wè chak, Frè John ankò vire pou mwen, vire pou mwen, montre moun yo sa la. A remake w ap wè chak kav, majorite kav yo, yo gon kwa devan yo. Menm bawon an tou, se an kwa l fèt. Bawon sa, se an kwa l fèt. Sa vle di, mentnan lè yo fè yon ekspedisyon avèk bawon samdi dèyè yon moun, m ap vini pwochèn fwa oubyen nan pwochèn videyo m yo pou m di kòman pou w revoke l lè yo voye yon zonbi nan simetyè dèyè w, m ap montre w kòman pou w revoke l. Donk, a remake, nou wè sa a, li mare avèk kòd pit. Sa se yon ekspedisyon li ye. Yo mare moun sa a. Se pa Bondye kase kòd sa a, an verite, moun sa a fini mal. Li p ap janm ka fè anyen pou vi l. E m te di, lòske w gen lapawòl, w ap mennen yon vi de viktwa. E jan m te montre nou la a, sa se yon dekrè, se yon ekspedisyon. Sa se bawon. Sa se bawon samdi a. Sa se ti pris lakwa, sa se pitit bawon an. E sa se Grann Brijit. Grann Brijit, donk moun sa a se yon fanmi ki la. Sa se fanmi sa k ap jere simetyè la. E m te di deja, bawon samdi se te chèf siprèm simetyè la. Mwen remèsye chak moun ki t ap gade videyo sa. E mwen envite w pataje l, like li, envite yon lòt zanmi w pou vin abone avèk paj la. Ke Bondye beni w. M pap sèvi Satan ankò vre. Apre ke mwen jwenn lalimyè, m pap sèvi Satan ankò. M pap sèvi gwo dyab ankò vre. Apre ke mwen konn sa mwen.